Nan moman la, se nèg Kenya yo k ap bay deran an Ayiti. Nou konnen m te fè 3 zan o Kenya, m pale malpwòpte lang yo a trè byen. Sa m pral di a boure l nan tèt ou, men 5 bagay ou dwe konnen pou defann tèt ou lè w kwaze ak Kenyan yo. Nimewo 5, Kòmandan se lèd m lèd men m pa bandi pou sa. Kòmanda, se reda, amarenda, mi no banda pa sa. Nimewo 4, Kòmande se bouzin m bouzin men m pa madan bandi. Kòmanda, sa bouza ma bunza mi no mada banza. Nimewo 3, Kòmande se djed m genyen sa pa vle di m bandi pou sa. Kòmanda, se djeda mi gaya sa pa bada mi banda pa sa. Nimewo 2, Kòmandan, m renmen taye a nèg besti men m poko janm taye a chèf. Kòmanda, mi rama taye a nèg bastama, ma pa ka janm taye a chafa. Nimewo 1, sa se pou mwen l ye, kòmandan se nen m ki gwo. Sa pa vle di m vòlè pou sa. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Kòmanda Sanama ka gra. Sa pa va zam balava sa. Medam, yon ti konsèy, menm si ti bouboun nou ap grate, nou pa kite san yo moute sou vant nou. Kounye a ou pral wè w sou bèl timoun pou y ap rele w madan bakouloulou, madan choukoulou-koule. Mezanmi, jere sa. Si n fon timoun a figi kwokodil sa yo m wè la, timoun sa ap tèlman lèd menm lisifè ap kouri pou li. Men 4 moun, si sòlda Kenya yo kwaze avè nan lari, y ap touye yo. Nimewo 4, Black la. Black la, bon chans pou ou te gentan retire kò w an Ayiti w lage kò w Sendomeng. Nèg Kenya sa yo pa vle wè bouzen, kote yo kwaze avè w yo t ap touye w. Nimewo 3, Prestans Boy. Yo Prestans Boy, ou wè w Ayiti yo, fon fason w lage kò w Sendomeng. Ou la w ap fè foulay, w ap di w renmen avèk Ana. Sèl sa m ka di w, nèg Kenya sa yo pa vle wè nèg k ap fè foulay. Kote yo kwaze w, y ap fize w pou sispann fè manti sou ti koulout ou. Nimewo 2, Madouva pil devan gwo devan chay devan Jezi ranje bouda w manman. Nèg sa yo pa vle wè nèg ki masisi, ou gen dwa ap choute yon videyo, yo nan blòk la w pa t janm konnen. Epi w di gade papi ban m yon dan krab, sa w tande a y ap mete w kouche, y ap ouvè pye w, yo pase yon grenn bal nan tou dèyè w. Nimewo 1, Prezidan Jojo, nèg sa yo lèd yo pa vle wè nèg lèd, Prezidan Jojo t ap tou kaka. Sòlda Kenya yo t ap annik kwaze avè l, yo t ap fize l, figi l make chèf zòn nan. Li gon gwo tras anba je l, si w konn se gachèt ak 47. Talè, kòman sòlda Kenya sa yo fè lèd konsa? Piga se Homo habilis ki vin sou sòl lan non. Depi lè nèg Kenya sa yo vin sou sòl la, m tou pa ka dòmi lè m fin tonbe sou misye. Oh tonnè kraze m misye pa moun gad kòman figi misye di yo mèt fout li 50 bal li pap pèse. Yo, an palan de sa nèg Kenya sa yo pa vle wè nèg ki gen gwo sousi tou non yap tou fizew. Oh a vle di nèg yo ap touyem men Wi frè. Yo pase kaka tande frè. Tiktokè k pi lèd, pi sal sou rezo a, Prezidan Jojo. Ou wè 3 ti bagay sa yo, yo pa sou kiyès pou yo vin pran lisans non. Sou mwen! Se sou mwen yo vle vin lave ekip dan maymoulin yo a. Enben welcome to Detripe. Epi sa, w ap lèd wi devan ekran. Tiktokè k pi lèd, pi sal sou rezo a, Prezidan Jojo. Oh wi, si se pou sal, m konnen m sal wi, men dan nan bouch nou pap janm pi pwòp ke fant dèb. E de chantè pale. Sa k pi bèl nan istwa a, figi yo plen lwil, byen grese. Wa konn se timoun mazola ak tout ti malis adopte. Pwoblèm yo miltip. Bòk figi yo soti, yo zozo, yo tèt koupe avèk ekirèy. Men Alvin, men Simon, men Teyodò. Yo toule twa kole tèt yo ansanm. Wa konn se mango ki lote nan mache Kwabosal. Avèk gen isi. Men longè fontenn yo, sa yo kale. Fontenn yo san fòm, wa konn se fòm bouda maya. Wouch! 3 ti kochon marasa bezwen bif mwen. Kaka! Mezanmi valè bon gason ki sou rezo a mezanmi m poko ka jwenn yon mennaj ah. Oh bon bèl dat ou selibatè menn gad yon bèl ti fanm ou jwenn la. Map tou marye avèl. M fè twòp tan selibatè, m resi jwenn ti fanm pa m nan. Depi yè m si oh bèl timoun tankou m gade m byen pou wè oh mezanmi. Non bebe, ou twò bèl timoun pou PMC, renmen avè m pito. Ou wè jan m ye? Ou wè kou m gen mennaj la? M ap tèlman bèl anfen. Mezanmi nou fè m soufri twòp mezanmi, nou pa ta fè m sa. Non manmi, ou pap soufri ankò, ou jwenn nèg paw la kounya. Pou fanm sa m prè pou m fè nenpòt bagay. Nou gon sèl soumoun nan kò nou, depi nou wè madan nèg nou tou anvi taye. Aprè ma tande m se gwo malfektè nan kanton an. Oh shit, madanm mwen twò bèl timoun, banm regade l ankò. Ou wè kou m gen mennaj la, m ap tèlman bèl oh. Mèsi Bondye pou bèl timoun sa w fè m jwenn sou rezo a, mèsi pou ti zanj lan, bèl ti cheve, bèl ti koulè. Ale, m pa konprann, sa m wè a se verite, gèlè se nan rèv m ye, Prezidan Jojo fanm nan renmen. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Antouka, ou menm a Prezidan Jojo, nou t ap fòme yon bèl ti koup, nou sanble anpil. Men yon sèl bagay, si w fè yon timoun a Prezidan Jojo, timoun sa ap tèlman lèd, menm Satan ap kouri pou li. Si w met bave 2 moun sa yo nan yon boutèy, l ap ka fè remèd pou fè mò resisite. Ana fè kèl grenn twòp sou rezo a, li bezwen yon nèg ki pou souse dwèt pye l tou. M te gentan byen renmen w, m te menm anvi marye avè w, men kòm se Prezidan Jojo renmen, bonne vie à deux. Ana te fè lòt lan souse dwèt pye l, wa fè misye souse bouda w. Sa se pa ma belle enfant, se ma belle enfant de sans filtè. Waw, je suis la laide enfant. Konprann depi se kò li kòmsi li pa yon pwoblèm sa vle di mwen menm m byen di w m te byen abiye epi moun pa di m sa pou m mete paske anpil nan nou majorite ayisyen. Bèl anfan, se Christoo k t ap pale de byen abiye. Men moun pa t di ou pa abiye byen bèl. Men pwoblèm nan se figi w ki pa t byen abiye. Ok. Sa vle di kisa? Nan foto sa a ou tèt koup avèk ti Sentaniz. Kote lèd anfan m te wè la a? Mè wè wè. Men kote lameri? Tifi sa te dwe panse l fin bèl tout bon. Genlè se yon filtè zinga ki mare nan figi w. Se pa, se pa, se pa anyen non. Men se yon filtè bèl anfan m te konn use. Woy! Nan foto sa ankò, bèl anfan tèt koupe avèk yon mazonbè. Figi l plen plim. O Jezi, Bondye fè yo wè m lèd ni sou rezo ni anfas. Ebyen lèd anfan, fòk ou aksepte lèd ou a. Ou pa wè m aksepte pa m. Men foto ki ban m plis plezi a. M tèlman renmen modèl lèd ki nan figi l la e li menm m mete sou pwofil mwen. Retire lèd, met lèd. Pwoblèm yo miltip. Ah, gaspiye lanmou. Se pa de moun non ki te gentan renmen bèl anfan sou rezo a. Kounya e lèd anfan k ap sikile sou rezo a. Lè l sou rezo a, l se bèl anfan paske l ap itilize filtè. Men lè l nan lari, l pa ka soti a filtè a nan figi l. Li oblije lèd anfan. Grenn lèd anfan. Wouch, grenn lèd anfan ap use filtè jenès. Kaka. M wè zi bèl anfan an prèske fè nou bliye lanmò Mechanste sou rezo a. Men 2 zen ki pi bèl nan moman an sou rezo a. Nimewo 2, zi bèl anfan. Videyo sa m fè l san filtè pou lè n wè m nan lari pou n pa di, Oh, jan l parèt bo gason sou rezo a, gad kòman l sanble a kaka chwal. Nou tout konn demwazèl sa, li rele bèl anfan. Bèl anfan tèlman bèl li menm pi bèl ke bèl. Ebyen yon jou bèl anfan soti, li bliye met filtè a nan vizaj li. Matlòt li Dadou te la, yo konn ap gouye sou menm berejèn. Foli jalouzi l moute l, li fon ti bout videyo san filtè pou bèl anfan sou yon Tecno 3 kamera. Ebyen mi vrè bote bèl anfan. Bèl anfan lèd, men longè pa fouti l. Li met yon vye zanno nan nen l, fè l sanble yon gwo manman vach yo make pou l pa pèdi. Gad kòman bèl anfan bèl nan foto sa. Gad kòman l lèd nan foto sa. Sa son mirak menm Bondye pa ka eksplike. Moun nan vivan, zonbi l vivan. Se pa t foto bèl anfan Dadou te fè a, se te foto zonbi l. Figi bèl anfan defòme, nen l kraze, li met yon vye chèn nan kou l. Si w konn se dam m konn wè nan fim Avatar lan. Dadou a li menm li tèlman ap douko, li pase krèm nan tout kote nan kò l. Li pase krèm nan menm nan bouch li. N ap wè anndan bouch li miltikolò. Dodo wè foto bèl anfan sou rezo anba filtè, li pot boure a tout vitès. Men lè l kwaze a bèl anfan de fas, li ralanti, si w konn son kamyon k pral moute mòn Pilbowo. Nimewo 2, Zen Josma. Mwen menm tankou yon gwo detektè de zen, depi zen an lage n konnen m pa ka pa pote l pou nou. Daprè sa Mendel fè konnen, yo taye Josma pou lyon, pou flè, mont TikTok. Mwen m pa konn si se vre ou pa, men gon sèl bagay pou n konnen, depi se masisi ki avili w l ap difisil pou pèp ayisyen pa kwè. Men Josma, m pa ta kwè si w konn ap pran pòz enfliyansè w sou rezo a pou w ta gen kè ak yon ki ta foure tou dèyè w pou lyon nan live. Oh, ou t ap mechan anpil. Ou gen pou wè a branch mòp sa k nan tèt li an l fè alsiyis pi mal k on fanm k anba on poto 150 degre. Si Josma ta masisi tout bon, gon sèl bagay pou n veye la fanmi, veye PMC, li pa ka pa masisi tou. Li toujou a Josma nan nenpòt sa l pral fè, li pral dòmi l avè l, li pral benyen l avè l pi rèd. Mwen nan level mwen nèg sa yo patnè la, m pa dakò yo ta gen kè pou y ap fwote ti gigit yo ansanm. Sèl sa m konnen depi se masisi ki avili w nan nenpòt kondisyon w son masisi. Antouka Josma jenès. Talè la ou konnen nou pral fon ti live fò n al bay bouda nou voye 17 lion pou nou. Oh frè ou frekan anpil wi menn ou wè n kay a Josma.